Èske w konnen legliz la byen? Simetyè, simityè, sa mo sa vle di? Kilès yo kapab antere nan simityè? Simetyè sòti nan yon mo grèk, nan lang grèk, ki sinifi dortoir, yon kote pou dòmi. Simityè se yon lye beni li ye. Donk, se yon lye yo mete apa pou Bondye, e se la yo te mete fidèl yo, patizan Jezikri yo, se kòmsi y ap dòmi annatandan yo jwenn la rezirèksyon a la fen di mond. Gen anpil kretyen yo te konn pèsekite nan tan lontan, yo te mouri mati, yo te vèse san yo pou Jezi, yo te konn antere yo nan seri de simtyè ki anba tè nan vil Wòm. Yo rele yo katakonb. Jis kounye a, lè n al fè yon vizit a Wòm, an pèlerinaj, nou kapab vizite sè katakonb kote w jwenn dè santèn de kilomèt de galri anba tè kote yo te antere nan pawa galri yo kretyen yo. Pami katakonb sa yo, nou jwenn les catacombes de Sainte Cécile, les catacombes de Domitilla, les catacombes de Saint Sébastien. Men apre sa, yo vin antere kretyen yo nan espas sakre, yon espas beni, ke yo rele simtyè. Donk, yon simetyè, menm jan avèk yon egliz, menm jan avèk yon chapèl, se yon espas sakre li ye. Se yon espas beni li ye. Yo pa gen dwa fè anyen ki kapab pwofane simtyè la. Kòm kretyen yo te konn antere, se dans l'attente de la résurrection, se nan kwayans ke yon jou moun ki antere la yo, yo va leve byen vivan. Se poutèt sa moun ki pa kretyen yo, yo pa t konn antere yo la. Pa egzanp, mizilman yo, ki pa kwè nan Jezi kòm Bondye, ki pa kwè nan la rezirèksyon, yo pa t antere yo nan simtyè kretyen, yo te gen simtyè pa yo. Menm jan avèk Jwif yo, ki pa kwè ke Jezi se Mesi a, ke Jezi gen pou l tounen e tout mò va leve, Jwif yo pa antere nan simtyè kretyen yo, yo antere nan simtyè pa yo. Menm jan tou, moun yo te ekskominye, ke Wòm, le pap te ekskominye, moun sa yo, lè yo te mouri, yo pa t antere yo nan simtyè. Menm jan tou, moun ki chismatik, ki fè divize legliz la, fè l fè de grenn zaboka, oubyen moun ki eretik, ki kwè nan yon seri de doktrin legliz la, de atik de fwa dans le credo, men ki jete rès yo nan bwat fatra, moun sa yo, yo pa t konnen antere yo nan simityè. Yon simtyè s on lye sen. Moun pa dwe vin fè majigridi nan simityè. Se yon pwofanasyon li ye. Nou menm, ki devwa nou? Nou kapab al nan simityè, fè bèl netwayaj nan tonbo ou alantou de tonbo kote fanmi nou, zanmi nou, paran nou te antere. Nou gen dwa met yon bouke flè sou tonbo a nan simityè, sitou 2 novanm, an souveni de moun sa nou ke nou te renmen, ki te fè dibyen ak nou. Men pi gwo sèvis ke ou kapab rann yon moun ki mouri, se bay chante mès dè mò, mès rekwiyèm pou li. Chak anivèsè li te mouri, oubyen anivèsè de nesans li, yo bay chante mès pou li. E gon seri de mès tou, yo rele tranten, TRENTIN, tranten, se 30 mès dè mò, youn apre lòt, ke ou ka bay chante pou defen an, de tèl sòt ke si l nan purgatwa, mès yo kapab ede l delivre. Apre sa, Nanpwen anyen ou kapab fè nan simityè oubyen pou defen yo ki itil yo. Afè de mete manje, tchaka, mayi griye sou tonb mò nan simityè, li pa itil anyen. Si n pran manje a, se chen ki manje manje a. Lè w reve yon moun ki mouri, pa ale met jijiri oubyen egwi 100 tèt sou tonm nan pou bay mò a okipasyon. Sa p ap fè anyen anyen pou li. Se defen an ki bezwen delivrans. Gon pakèt fos kwayans nou genyen ki soti nan vodou, nou rele kwayans sipèstisyez, paske yo pa baze sou sa Labib la di, ni legliz la pa ansenye nou anyen sou sa, men se sa nou kwè, ki pa kanpe sou anyen. Pa egzanp, gen moun ki panse ke si yo pa mete dèy, mò ap kenbe yo. Mò pa gen pouvwa sa. Gen moun ki panse tou, si mari yo mouri, enben fò met souvètman wouj pou mari a pa vin kouche avèk yo. Bagay sa pa gen sans. Gen moun ki panse tou, lè mari w mouri, fò w pa al swiv antèman nan simityè pou w kapab toujou jwenn lòt mari, lòt moun ki marye, lòt gason ki pou marye avèk ou. Gen moun ki panse tou, ebyen lè moun nan mouri nan kay la, nanm nan ret nan kay la, yo mete tout chèz bouch anba pou mò a pa vin chita sou chèz la, yo jete tout dlo nan kwich nan kanari pou nanm mò a pa antre nan kwich la nan kanari. Si se kay an pay, yo fè yon twou nan mitan kay la pou nanm mò a ale. Yo mete yon kwa digo nan pòt prensipal la a lakanpàn pou mò a pa vini. E kote ki pa gen kòbya, enben yo pral antere mò a, se de moun ki pote sèkèy la sou zepòl yo, yo rive nan kafou, yo vire adwat, yo vire agoch, yo vire devan, yo vire dèyè, pou mò a kapab pèdi direksyon pou l pa retounen nan kay la. Nou pa bezwen nonplis panse ke mò a ap vin chèche nou, l ap vin rale tèt zòtèy nou, l ap vin grate anba pye nou pou nou di nou ann ale. Mò pa gen pouvwa sa. Depi yon moun mouri, kadav la, kò a, l al antere nan simityè, kote l pouri, kote l tounen vètè, kote l tounen pousyè, annatandan ke lè Jezi retounen a la fen di mond, li va leve byen vivan. L a gen yon kò byen bèl, yon kò gloriye, ki p ap soufri, ki p ap mouri, ki kapab deplase an un clin d'œil, yon kò ajil, yon kò sibtil, ki kapab travèse yon obstak, menm jan kò Jezi dimanch Pak, e se kò sa a pral fè yon sèl avèk nanm moun yo ki deja nan syèl la. E lè moun nan mouri, nanm nan detache de kò a, nanm nan parèt devan Jezi pou le jijman patikilye, le jijman endividyèl. Jezi pral jije moun nan sou sa l fè an byen ou an mal, oubyen lè peche pa omisyon, sa l te dwe fè, li pa fè. E se oubyen moun nan al nan syèl, vòl dirèk, oubyen moun nan pase pa yon tan de pirifikasyon, de netwayaj o purgatwa, oubyen si moun nan te mouri nan eta de peche mòtèl, peche gravman grav, li pa wè fas Bondye, l al boule nan lanfè pou tout tan gen tan. Donk, defen yo, se pou n lapriyè pou yo, bèl kòbya pa fè anyen pou mò. 10 000 kouwòn flè pa fè anyen pou mò. Bèl antèman avèk fanfa pa fè anyen pou mò. Lwe moun, les pleureurs, les pleureuses professionnelles, moun k ap kriye pou mò, pa fè anyen pou mò. Pran kriz, woule kou w atè pou montre w gen bèl jipon bode, pa fè anyen pou mò. Sa k fè pou mò, pou defen nou yo, se lapriyè, le rosaire, e sitou mès. Respekte simtyè ki yon espas sakre, menm jan nou respekte yon egliz. Nan peyi nou, moun yo fè twòp majigridi nan simityè e nòmalman sa pa fè Bondye plezi. Simtyè siyifi dòtwa, s on lye kote kretyen yo y ap dòmi ann atandan ke yon jou, a la fen di mond, lè Jezi retounen, li va leve byen vivan. Lè n ap pase nan simityè, nou mèt fè sin lakwa. N ap pase nan simityè, nan machin nou oubyen apye, fè yon ti priyè tou pou defen nou, paran nou, zanmi ki repoze nan simityè. Nou kapab, kòm priyè trè kout, nou kapab fè, n ap pase devan yon simityè, se que par la miséricorde de Dieu, les âmes de tous les fidèles défunts reposent en paix. Par la miséricorde de Dieu, Amen.